Ou pa ka viv san w pa gon rèv. Ou pa ka viv san w pa gon bagay ou bezwen pou w reyisi ladan l. Ou pa ka viv san ou pa, depi w pa gen anyen ou bezwen fè, ou bezwen reyisi ladan l, se kòmsi w pa egziste. M bay ti pwoblèm wi. M bay ti pwoblèm. Sa k fè m kontan, paske m pami sè m yo epi mwen rankontre ansanm avè w jodi a fè m kontan anpil. Wow, that's nice. Ok. Nenpòt kote w ka ye, nenpòt sa w ka fè, w ap toujou bezwen edikasyon. Gen kote, ran sosyal, fanmi p ap ka mete w. Men imedyatman ke ou genyen edikasyon, ou ka kanpe w pale epi tout moun di kiyès moun sa ye. Li toujou bon pou n edike n. Rekonesan anvè chak jou. Lè pa egzanp ou ka gen yon boutèy dlo pou bwè, lè w ka genyen yon ti moso pen pou manje. Paske avèk eksperyans, gen seri de bagay ki ka liks pou ou. Tankou manje ki pa ta sipoze. Gen de bagay de baz lè w gen yon moun ki pran responsabilite w, li mete sou do l. Se vrè ke nou pa gen menm san, men li se yon manm nan fanmi w. Se yon moun ki pran w kòm fanmi. Sa vle di l ap toujou mande dèfwa pou nou rekonesan e pou nou kapab, wi nou nan laj pou nou fè dezòd, nou nan laj pibète, se jèn nou ye. Gen eksperyans k ap vini devan nou, n ap bezwen fè yo. Men tout sa w fè jodi a, l ap bati moun ou pral ye nan 10, 20 tan an. Nan 10, 20 tan an, ou ka regrèt, ou ka di pito m pa t fè sa. Konsa tou, ou ka di mwen kontan m te fè l bonè paske avèk eksperyans li ban m matirite, men ki moun mwen ye jodi a. Ou konprann? Sa vle di li trè bon pou nou rekonesan anvè chak jou. Anvè ou ka kanpe di Bondye mèsi pou jou a. Anvè ou ka chita ou gon sè ke lavi mete sou wout ou. On moun ki pran w, ki ap ba w on edikasyon ki diferan. Konbyen moun ki ta renmen on kote pou yo gon kote pou yo dòmi, pou yo manje, men ki pa genyen l? Sa vle di ke n ap toujou bezwen pou nou trè rekonesan anvè tout sa ki vini sou wout nou. N ap bezwen pou nou kapab vreman konprann kisa ki edike tèt nou, menm si se lire, menm si se yon metye ou ta renmen fè, li di m li ta renmen pou l yon couturière, pou l fè premye rad li pou li, dezyèm rad li pou l fè l pou manman l. Ou pa ka viv san w pa gon rèv. Ou pa ka viv san w pa gon bagay ou bezwen pou w reyisi ladan l. Ou pa ka viv san ou pa, depi w pa gen anyen ou bezwen fè, ou bezwen reyisi ladan l, se kòmsi w pa egziste. Tout sa ou ancheri jodi a, se kòm on plant ou plante. Rasin nan li gen pou l grandi, li gen pou l bay fwi, li gen pou l bay anpil bagay. Antanke fanm, se nou ki bay lavi, se nou ki fè pitit. Gon pakèt bagay nou bezwen, men nou deja gen yo deja. Nou bezwen konnen kijan pou nou devlope yo. Lè w jwenn de moun tankou Pastè Volcy, tankou Madam Kwakou, ki deside pou akonpanye nou, nou bezwen kite pou nou di konsa ke m pa yon ti bebe ankò. Gen seri de bagay mwen pa ka fè. Paske anpil fwa lavi pa ba nou chwa. Nou gen yon sèl opsyon, se edike tèt nou, se avanse. Ou gen dwa fèt nan yon fanmi pòv, ou fèt nan yon fanmi ki malere, pèsòn pa t konnen w. Men ou kanpe yon kote, ou pale, mwen se egzanp lan, epi tout moun di ki moun moun sa ye. Ora w sèlman, sa k ap soti nan bouch ou, edikasyon w te deside pran. Gen yon grenn bagay nou pa ka kontwole nan lavi ki se tan. Ou wè ti tan sa n ap pase la a, nou p ap janm pase l menm jan ankò. Menm si nou ta mete menm koulè rad yo, nou ta vini a menm lè yo, tout kameramann yo ta va la, nou p ap janm pase tan sa konsa ankò. Se de bagay ke w pa ka achte. Se de bagay ke w pa ka peye pou li. Se tan. Sa vle di ke pastè Volcy pran tan l, li envesti tan l, li envesti yon pakèt lòt bagay ankò. Madam Kwakou la ansanm avèk nou, l ap pale ansanm avèk nou. Mwen panse, gade, li deplase. Se yon seri de moun, menm jan tankou yo menm ki deplase, ki kite liks yo, ki kite tout afè yo Ozetazini, men ki vini la pou kapab ba nou yon vi ke petèt Leta, lòt moun, lòt enstitisyon ki ta sipoze fè l pou nou nan peyi a, yo pa fè l. Se yon bagay pou nou ancheri chak jou. Lè n ap priye, pa bliye pou nou kapab priye pou moun sa yo. Atravè moun sa yo ki kite petèt rèv yo te genyen pou yo te fè tout tan yo Etazini. Pou yo te fè tout tan yo nan liks, nan bèl machin, bla, bla, bla. Paske yo ka fè l. Men yo vini la pou yo kapab ofri nou on vi. Mwen menm, menm si yon moun ta peye m pou m ta vin Pòtoprens aktyèlman la, m te ka di m p ap vini. Pastè Volcy di m, a, nou genyen ti medam yo. Ti medam yo. M di m ap vini pou ti medam yo. Pa di mesye yo non. E nou gen on plas espesyal nan kè m, paske mwen wè m nan nou chak ki la. E men gen chans, gen privilèj ke m pa t genyen, tankou pou m te kapab jwenn on moun pou te kenbe men m. Men Bondye te fè m gras, li te konnen ki moun pou l te mete nan wout mwen a chak fwa. Sa vle di sa nou wè n ap jwenn la jodi a, se li k pral fè nou mwen menm, se li k pral fè nou Madam Kwakou, se li k pral fè nou Pastè Volcy, se li menm demen si Dye ve ki pral fè nou, ki pral fè moun respekte nou. Men si nou gade nou jwenn des opòtinite nou kite yo pase epi nou di ok mwen piti toujou, mwen jèn toujou, n ap gade n ap pase akote de lesansyèl. Li toujou bon pou nou konnen kote nou soti e kote nou vle ale. Nou chak ki la gen yon rèv, nou chak ki la se yon moun. Menm si nou tande gen prezidan, gason, blablabla, tout bagay, mond lan pa fonksyone san fanm. Kiyès ki fè fanm? Se jèn fanm jodi a yo, demen maten ki pral prezidant, ki pral minis, ki pral fè seri de bagay. Men jodi a, grenn bagay nou bezwen fè nan rasin nan, nou bezwen lè yo ban nou yon fòmasyon, edikasyon pou nou pran l. E nou bezwen konnen ke mwen, men sa m vle ye. M vle nou kòmanse panse jodi a a kisa nou vle ye. Mwen konnen m pa gen twòp chwa ke avanse. M pa gen twòp chwa ke fòme tèt mwen. Paske m konnen se sèl sa ki ka mete m nan wout kote mwen bezwen ale a.